Apre yo di kibò Kwadèboukè. Lè m di m prale, nan yo di non Kwadèboukè cho, se pa de kout bal. M rete. Men se pa mwen k rete. Lè m ale nan madi, m leve m met rad sou mwen nan madi m ale. Nan madi lè m rive nan prizon an, lè m wè l la, m pa ka kanpe non. M ap kriye, l ap kriye. L ap di m pa kriye, mwen menm pou jan m wè l la, m pa ka pa kriye. Bon, mwen te gen vye kay la, mwen te ladan l, mwen te abite Site Solèy. Men tèlman anba pa t bon, mwen te vin kite l. Mwen te vin al gen yon kay Mèje. Men li menm, li te rete anba avèk ti sè a. Chak lè, lè tankou mwen menm m pa t gen posiblite, m pa gen gwo mwayen nan men. Men paske li esplike nou, men se depi a ki laj papa l mouri? Depi 2000. Èske l te gentan konn papa l? 2002. Ou te gentan konn papa w? Li te gentan konnen. Men mwen menm mwen te gentan kite Men èske w panse tankou, kijan vi a ye pou ou menm? Tankou kisa w fè, kisa w fè pou w viv? Tankou. Mwen menm, mwen m son, mwen e mwayen m pa genyen, mwen m pa gon komès m pa fè. M pa gen mwayen, mwayen an pa pèmèt mwen, ki fè m pa ka al nan lari. M pa gen anyen nan men. Men tankou aktyèlman la, men tou kounya ou te gon lòt kote ou bay 2000 dola sou li, ou gon lòt kote ou bay 400 dola, ou bay 4000 dola. Sa vle di kounya la ou pa gen kote pou w rete. M pa gen kote pou m rete. Si moun la ta renmen ede ou menm avèk, kòman w t ap santi w si moun sa te ede ou menm avèk ti gason sa? M t ap di Bondye mèsi, epi m t ap moun ki ban m kontak la, m t ap remèsye l anpil. E Bondye kòmanse met nan men l, Bondye kòmanse e sa m ta di, Bondye kòmanse Kòmanse met nan men l, Bondye t ap fin beni l. Fin beni l nèt ale. Sa vle di, misye se yon timoun ki, paske li di m li pase anpil mizè, li di m tankou depi l piti li masisi, e on lè ou pann li. Anlè, m ap ba l baton. Sa vle di tèlman ou pa vle sa pou li. M pa vle l, m pa t vle l. Ti avanse pi isi, paske mwen la ap Ok. Men ou vin wè ke ou pa ka chanje l. M pa ka chanje l. Mwen oblije ba l vag. Bon, jan w wè la, e 3 zan m gen je m pa kontre avè l wi. Sa vle di poutèt ou tèlman pa vle sa. M pa vle sa. Li kite kay mwen, li t al fè kay ti zanmi l, li rete, apre sa l vin jwenn, li pa alèz kay zanmi an, l al jwenn ti sè a nan kay. Sa vle di, e sa k pi mal la, menm ti sè a ki la avèk nou, e menm telefòn ti sè a nan plan. Menm telefòn nan nan plan, yon premye avoka manje 2000 dola, mwen m te met telefòn nan nan plan, li pran 2000 dola sou li, mwen m konn s on bagay serye l t ap regle, e pa anyen. Lè m wè vre, yo genlè anvi voye l penitansye, m bay kenbe papye kay la, mwen m pran 4000 dola epi m pran yon avoka, avoka kenbe dosye a anndan an, l ap plede pou li, epi madi maten nou ale nan tribinal, yo ban mwen l. Paske aktyèlman la, pou nou te vini an, nou tèlman pa sou anyen, ni ou menm ni sè w la, se kòb nou prete. Prete pou m te vini kote mesye a. Lè, bon mwen menm mwen vini, m te tou pè. Ou te di m sa. M pè. M di mezanmi piga e kèk konminezon non ankò pou n al pou yo ta vin pran nou, pou y al bat nou, pa fè nou pase mizè. M te pè. Wi, m pè. Waw, sa vrèman, vrèman grav. Egal, tankou kounye a la nou di konsa ke si m ta kite nou al demen, demen de pye konsa, nou pa gen anyen nan men, nou pa konn kote nou pral rete, nou pa konn kote nou pral dòmi paske nou pa gen anyen nan men. M pa gen anyen nan men m, frè m, m pa gen anyen nan men m. Men kisa ki fè antanke yon manman, malgre ou pa t dakò a desizyon pitit gason w nan, tout ti kay ti kay ou genyen oblije al pran kòb sou li, kounye a ou pa gen kay la, ou pa gen kote pou te. Sa k fè w fè sakrifis sa pou li? Monchè, m renmen l anpil. Ay pitit mwen, m renmen. M renmen l. E sa k fè m fè sakrifis la pou yo pa t voye l penitansye. Se sèl pyès kay la m genyen, m bay kenbe l, m pran 4000 dola sou li. M pran kòb la, m pote bay avoka pou yo lage l mwen. E sa se sèl la ki vin ansanm avè li. Se sèl sa n ap gade la ki met telefòn ni. Ok, sa w di? E li k sove lavi m. Si l pa t parèt menm kote yo te rele la, yo t ap tiye m, m t ap mouri. Paske yo te gentan pral touye w. Wi, yo te gentan pral tiye m. Men ou di konsa ke ou te bo pye, kiyès ou te bo a? M te bo, mwen menm ki te bo pye. Pandan m te chita, pandan m te nan telefòn, m t ap jwe, kounya aprè m tande telefòn mwen sone. Lè m di alo, kounya moun nan di bonswa, m reponn li bonswa. Kounya lè l di m èske m pa konnen sèten Desandro Jean, kounya m di wi, se gran frè m li ye. Kounya li di men yo kenbe l nan vòlè lèt nan makèt Kwadèboukè. Kwak sa m pa menm konn Kwadèboukè. M di m pa konn ki bòt Kwadèboukè a non. Kounye a li di m pou m te pran nenpòt moto pou depoze m Kwadèboukè. Vrèman vre, san ezite, paske m konn frè m pa vòlè, e si m konn frè m te vòlè, m pa t ap janm dakò al pot tèt mwen ale, paske m pa t konn ki zak ke l t ap fè. E pandan m rive pou jan m wè yo maltrete frè m nan, sa vle di m te panse yo mare l, yo fè l fè yon boul, yon boul bon, san ezite m desann moto a e sou li m tou kouri ale, m ap kriye. Lè m wè jan yo mare l, kounye a mèt makèt la voye dèyè m, m antre al kote l. Lè m ale, tout sa m fè, m sipriye l, m bo pye l, m di l, si w mete l nan prizon, manman m pa gen, e mwen menm, mwen pou ta pote ba li, mwen pa gen. Tout sa m di l, li di non, non, tout solisyon li pou l remèt polis. Kwak m kriye anpil, menm medam yo te sou kès la. Men poukisa w santi l te nesesè, talè? Poukisa w santi l te nesesè pou w te bo pye l? Paske tankou mwen pa t vle pou jan tankou m te wè l te kanpe a, paske li di o frè m nan ap fè sa lontan e m konnen frè m nan pa yon lè l ap pale, lè m ap bo pye m di ba l gras la ke l p ap fè sa ankò. M te menm, m te ala telefòn mwen nan men m te menm arive di li mèt kenbe telefòn nan m ap pote 600. Men jiskaprezan la, e telefòn pa w la li nan plàn? Wi, sa vle di e avoka te kenbe l prèske men. Mèt makèt la pa t vle pran telefòn nan. M te di li mèt kenbe telefòn nan, m ap pote lèt la vini. Kounye a l di non, e pa kòb la k nesesè bagay. Li di frè m nan p ap fè sa ankò, e tiye l pral tiye l bagay. Lè m kanpe avè l, m wè bakòp polis vin pran nan tout sa. Lè bakòp polis pran n al mete l nan komisarya. Benyen an san. Benyen an san. Tout kò l make nèt. Lè m ale, m kouri al nan komisarya. Polis yo joure ap joure m kwadèboukè te cho, y ap joure m tout lè sa m chita devan komisarya a kounya yo pa vle m chita, yo di m ale ale mwen m pa fè tèt di vre, m ale. Nan demen si Dye ve nan lendi pou m ta vini, kwadèboukè te gen dife. Nan madi ankò pou m ta vini mwen m wè frè m nan pa janm rele m panse l mouri m ap bay tèt mwen pwoblèm. Akoz e a 2 m te konn dòmi avè l. Mwen menm arive vin pè dòmi nan kay la paske m panse mouri mouri. M di si frè m te la pandan yo pran li al nan prizon avè l la, fò l te ka rele m. E nan madi yo bay lari, kounye a m rele manman m, m di manman m pou n desann, vrèman vre san ezite nou desann. Lè n mande nan komisarya kounye a, yo mande nou kòman l rele, nou bay non l pou bon lè manman m ale yon premye fwa, m wè manman m ap vini, l ap kriye m paske mouri l mouri, m di manman m kisa l genyen? Kounye a, lè m antre mwen menm kite manman m deyò pou jan tankou m wè frè m nan ye. M pa ka gade bagay. Lè m ale, m al lakay mwen. M wè anpil vwazinay ap di konsa yo pibliye frè m nan vrèman vrè lè m ap gade vre m wè baton y ap bay frè m nan. Bon, mwen menm menm wont sou katye a paske m pa t konn si frè m nan te vòlè. E si l te vòlè m pa t ap asepte l nan jan de sitiyasyon sa. Pafwa ke m pa gen, m konn gen 10 dola n pataje l ansanm. Nou gen 100 goud la tou n pataje l ansanm. Pafwa tou n pa gen, nou rete konsa, nou dòmi. Men lòt gran sè a ke li te mande l lèt la vre. Men frè m nan pa t di ke se pran l ta pral pran l pou li. Li di a, m ap pote lèt la pou ou. Se lè tankou, lè yo bagay m tande se pou lèt. Men, menm lòt sè m nan tou, li fè move san, anpil bagay leve sou li. Bagay m ap di moun yo pa jije mal padone li pa fòt li e sitiyasyon peyi a e travay ki pa gen pou jèn yo si te gen travay sa l t al fè a l pa t ap fè l paske imajine w vre m konn lè l leve a katrè di maten twazè di maten li di m e nan faktori l prale l pral chache djòb a chak fwa l vini m mande ki rezilta l jwenn yo pa ba li paske l masisi li toujou di ale l ap tounen ale tounen pou jiskaske yo vin fè l fè twòp makak pafwa l konn menm leve Lè l al vann san li, lè l vini l ap di m li vann san l. Pafwa m konn menm di, kijan l santi l li twò mens lè l bay san l èske l p ap tonbe bagay. Men m toujou wè tankou l pa tonbe. Men li toujou di m li pa fè sa souvan. Sa vle di e yon lè konsa. Tankou sa nou vle moun yo konprann. Li toujou di m li pa fè l souvan. Lè w di san, sa vle di se san l al bay, l al bay san pou l ka manje tankou l ale nan bagay kote moun yo bay san pou moun. Wi, pou vann san, wi, nan lakwa wouj m tande l. 40 dola konsa m pa konn fè l non. On ti tib nan yo fouye 40 dola l ap vann san l di pafwa l konn vann ni 30 dola. E lè l ap esplike m sa, sa konn touche m mwen menm tou m pa gen pou m bay mwen k pi piti e ti sè m ye. Men si ke m te genyen mwen pa t ap kite l ap fè aksyon paske lè y ap bat li tankou lè m al devan mèt makèt la m asepte pou l pran telefòn mwen pou l delivre m frè m. E li k pat vle, tout sa m fè l m bo pye l, li di m non l pap ka fè sa mwen. Pase youn nan bagay ou fè ou bo pye l li pa vle, e lè lè tap lè w tap mèt makèt la tap kale w tou ou te bo pye l tou. Wi m te bo pye l, m te vin met tèt mwen sou pye l. Aprè sa l di konsa, ranje kò w aprè sa l choute tèt mwen a pye l. Tout sa videyo kote l choute tèt mwen an, epi enben e sa k fè kouran te vin pran m la e tèt mwen l te choute avèk pye l. Se di, lè w met tèt ou atè a, se yon fason tankou. Wi, paske m vin pran kou, m vin pa ka sipòte kou ankò lè m ap pran kout foud yo. Apre sa, epi lè sè m nan parèt, epi avan m t ap sòti, m te di sè m nan m ap vini, epi m te gen 6 dola nan men m, m ba l 20 goud, m kenbe 10 goud la, epi m pase m prete kannèl la nan men l. Lè l ban m 20 goud la, kwak li rele m yo di l vòlè a, men m pa t gentan manje 4 dola l te ban m an, m te mete l bò yon televizyon. Li te gen 100 goud, li te gen 50 goud? Wi, li te ban m 4 dola ladan. Li ba w 4 dola, l kenbe 6 dola. Wi, li te ale avè 6 dola. Kounye a men mwen pa t gentan, m pa t gentan etire l paske apèn n ale l pa menm fè yon bon tan li fin ban mwen l men m t ap dòmi, kounye a apre m fin pandan, kounye a m leve a telefòn mwen m ap jwe m pa t gentan al achte a 4 dola. E konsa m tande l vòlè, lè m ale tou, e sèl 4 dola m te gen espwa l m gen m tou pase m pran 4 dola. M ale devan mèt makèt la avè l kwak m di se li k ban mwen, m di l pa gen, li k fè m kado 4 dola, tout jan m si. Mèt fon ti avanse petèt. E menm moun yo tou vin gen kè sansib kwak moun yo ap di pou yo ta livre m li pou m al avè l, li menm li di non. Bon l te menm di e tiye l ap tiye l. M di enben si e tiye w ap tiye l, tiye l ou fini an menm tan tou m vin wè bakòp polis. Bon e lè m wè bakòp polis la m fè sin de lakwa pou jan m te wè pil kawotchou bò frè m nan a galon gaz paske yo te di m y ap tiye l li p ap fè sa ankò tout jan m pale m di padone l li p ap fè sa ankò li di m non men polis yo twon byen yo te fè pou nou paske e tiye yo ta pral tiye l lè m wè polis yo m fè sin de lakwa lè polis yo pran l al avè l la m kite yo al avè l 100 fwa paske m konnen depi l nan men polis li p ap gen anyen ankò. E konsa tou, y al mete l nan gadavi, men sa k fè polis yo te kouri dèyè m nan, e paske Kwadèboukè te cho, te gen kout bal, yo pa t vle m kanpe, m te retounen lakay mwen. Apre 3 jou, m te vin gen nouvèl frè m nan. Mwen e manman m, nou t ap mache pote manje pou li, lè n genyen nou pote. Bon, pafwa n konn leve men manman m, nou pa menm gen kòb machin pou n al wè l menm. Bon, pafwa l konn fè jounen l pa manje, paske gen de lè n pa ale, pa chak jou n ale, e lè n gen nan men nou. N ale. Sa vle di, e, nou di, sa vrèman difisil. Tankou lè w al chache, ou menm, ou te toujou vle travay. Men, akoz, tankou, pafwa yo ba w espwa, men akoz ou masisi a, yo pa, yo pa. Yo pa bagay. Yo di m apre tèl mwa m a tounen, tèl mwa m a tounen. Lè m wè sa, m dekouraje, m pa al ankò. Ou pa al ankò. Men ou vle travay? Wi, m vle travay, men e jwenn m pa jwenn travay ki fè m pa travay. E mezanmi. M ta renmen pou frè m chanje paske frè m pat konsa yon sitiyasyon ki te fè l konsa e m kwè l ap chanje paske moun ki pa chanje lè l tankou se tankou te ne pou fè bagay la men frè m pat ne l pa yon bagay li konn abitye fè yon sitiyasyon e sè a tou l pat vle soufri akoz e 2 timoun sè a gen gen youn ki gentan pèdi e lòt la l pat vle pèdi lè yo anfri lèt la. Sè a pa gen kòb podyab pou l ta achte l, li malad nan pye l pa ka pran lari, e pitit la l gen papa kòmsi l pa gen papa paske papa pa janm ba l anyen pou timoun nan, frè a tou l te antre nan konsyans. Vin la, vin lòt bò. Men mezanmi, èske Bondye li menm, sa w fè ki mal an sekrè devan Bondye, si Bondye t ap kondane w pou yo? Nou mande chak grenn moun ki la. Nou bezwen 50 Ayisyen. 50 ayisyen ki pou fè kado yon 30, yon 50, yon 20 dola. Sa w kapab. Bay yon. Paske manman pa gen kote pou l rete aktyèlman la. Ou konprann? Tanpri silvouplè. M ta renmen yon moun ki la, tanpri, chak grenn moun ki la, lage yon bagay. Lage yon bagay nan kachèt la. Lage yon bagay nan li mèt se te yon dola. Fè yon jès. An nou soutni moun sa yo. Ou konprann? Ki sa w admèt de sa w te fè a? Sa m admèt mwen te fè a ke m mande tout moun eskiz sa m fè a paske se imaj mwen mwen sa w te fè a li te bon oubyen li pa t bon? Li pa bon sa m te fè a e m pa t sipoze fè l. Wi m pran konsyans de li paske mèt makèt la e pa rezon l genyen m gentan antò deja. Malgre m di Bondye mèsi Bondye achte lavi m tou. Paske antanke li gen bon kè tou paske li gen bon kè toujou paske lè chèf yo te vin pran m nan se annik bay li te bay mwen li pa t twò prese avèk sè m nan ki te gentan vini ki t ap pale pou mwen ki fè l pa t gentan tiye m e m ap di popilasyon an ki t ap gade malgre tou menm ke tout moun pa ipokrizi menm ke pa jije m mal men mwen p ap fè sa ankò e sa p ap rive ankò m ap di nou anpil mèsi. Pou moun ki voye pou mwen avèk fanmim yo ke sa tou ka kon e ka toujou edem NBDS NBS e map di NBS mèsi a tout manm NBS.